Bonjou, bonswa tout moun, depan de lè ke w ap gade videyo sa. Kòm nou konnen deja, non pa m se Olivier Weekend. Jodi a m vin pote pou ou yon ti desè, ou menm ki gen biznis, kèlkeswa sa l ye a, ke a baz de desè, ke m konseye w fè ti desè sa pou vann. Ke m gen avèk mwen yon jelatin ki gen gou grenadya. Pa bliye, jelatin sa li peze 12 gram. Jodi a m pral fè demi resèt. Nou gen poud lèt avèk nou. Nou gen Nestlé, sa se demi ti kach Nestlé. Pa bliye kach Nestlé a li peze 395 gram. M itilize demi ladan l. Si m ta fè yon resèt an kè, m t ap bezwen 2 jelatin ki pral bay yon total de 24 gram. M gen avèk mwen grenadya an gren. E m gen demi lit lèt. Lèt. Ou kapab wè ankò, m gen kèk ti bwat bò kote m nan. M pral fè resèt mwen an. Se kòmsi m ta fè l pou m al vann. Premye bagay m ap fè, se jelatin nan m pral fè anvan, nan dlo cho. Ou met yon dlo byen cho. Pa bliye pou fè jelatin nan fòk ou yon dlo cho. Kòm se demi resèt ke m ap fè, m itilize yon ti sachè jelatin ki gen gou grenadya. M ap itilize 125 milit dlo cho. 125 milit dlo cho. Kite dlo a byen bouyi. Apre sa pou w vide jelatin nan ladan. Ou kapab wè, kounye a m pral pran dlo m nan. M ap retire dlo m nan ke m te mete cho nan microwave. Yon dlo bouyi. Kounye a m pral vide jelatin mwen an nan 125 mililit dlo. Se yon dlo ki deja gentan bouyi. Pa bliye, resèt sa ou ka fè l ou menm ki gen yon ti bagay ke w ap ouvè. Ou te chwazi mete ladan desè, m konseye w fè l. Pa bliye, resèt sa m ap fè a, li pa koute m chè. Si m t ap vann ti kach yo, apre m fin fè li, m pral fè yon ti evalyasyon pou m wè konbyen ke m t ap vann li. Ok, nou tounen avèk videyo a. Premye bagay ou fè, ou mete lèt la. W ap itilize 2 kiyè poud lèt. Si m ta fè yon resèt an kè, m t ap itilize 4 kiyè. M ap itilize 2 kiyè pou demi resèt. Demi ti kach krèm Nestlé m nan. M ap vide l kounye a. M ap vide l kounye a. Pa bliye, si w renmen videyo a, pataje l pou yon lòt moun kapab wè l. E pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen ki se Wigens Olivier. E gen anpil lòt bèl videyo la toujou ke ou kapab fè konesans. E bon, li fin blende kounye a, mezanmi. Mwen vide jelatin mwen ladan, ki deja fin frèt. Se yon ti resèt byen fasil, byen, byen, byen fasil, mezanmi. Resèt la byen fasil. M gentan ba l yon ti blende ankò. M kapab wè, m vide l nan yon resipyan. M kapab vide l nan ti bwat mwen yo. M pral plen yo. Nou kapab wè. Ti cup sa yo, y a tout kouvèti. Ou kapab wè ki kantite l ban mwen. Pa bliye, si w fè li, li gon dire. Li kapab dire nan frijidè 10, 12 jou. Paske l pap nan yon espas kote pou l fè glas. Sa vle di ke l pap pran tan. Sa vle di ke li fin fèt, fòk li vann rapid. Ou kapab wè, m gentan pran 3 ti cups. E m rete toujou. 3 ti cups. Si m tap di m tap vann 3 ti cups sa yo, chak ti cups sa yo 2 reyal. Men li gentan ban m 4 ti cups. Nou kapab wè. 4 ti cup sa yo, si m ta di m ta vann yo 2 riyal, sa t ap gentan ban m 8 riyal. Pandansetan, m itilize, m achte bagay pou sèlman 4 riyal. M met sa demi paske m gon lòt ti resèt m pral fè sou sa. M mete sou sa. Ou kapab wè. Met di l ban m 4, 5. Li ban m 5. Met di l ban m 6 ti cups. Li ban m 6. Sa vle di ke si m ta vann chak a 2 riyal, li ta ban m 12 riyal. Ke ou wè benefis m ta fè, ban m yon ti grenadya an gen ladan. M kite l avèk gou. Ak gou grenadya, a baz grenadya l fèt. Pa bliye jelatine grenadya. Mezanmi, son resèt ki vrèman enteresan. E lè w fin fè resèt sa, ke si w ta fè l pou vann, si w fè 6 pou vann, m p ap ba w manti, w ap bwè 4 ladan l, se 2 w ap vann. Paske li vrèman gou. Y a tout ti bouchon, w al wè la, ke m ap bouche yo. Sa se yon ti limon m te rape. Jès limon la m te rape. Limon lan ba l yon gou ekstraòdinè. Sant limon lan sèlman. Anfen. Pa bliye zanmi m yo, m swete w fè videyo sa lakay ou. Fè l avèk jan w kwè m ba w resèt lan. Fè l konsa depi w pa varye de resèt la. Tout sa w mete yo se demi resèt wi. Se avèk demi resèt mwen fè l. E resèt an kè a, jan ke m di w lan, resèt an kè ta koute 4 riyal. Demi resèt la, m mèt di l mete l 2 riyal paske engredyan m achte yo, se sèlman 4 riyal li koute m. Li ban m 6 ti bwat. Sa vle di ke demi resèt la t ap koute 2 riyal, kòm ou pa t ap janm ka achte demi engredyan sa yo nan makèt. Oblije di yon resèt koute 4 riyal. Si m t ap fè resèt la an kè, m mèt di l t ap koute 6. M t ap gen 12 ti bwat avè m. Ou kapab wè mezanmi. Apre sa, m pral mete yo nan frijidè nan espas. Pou l pa fè glas. Diran yon 2 zè, 3 zè tan. Tant li fè, kite l fè plis tan, e tant sa l ap vin pi di. E son. Ok mezanmi. Aprè l soti nan frizè, gade mezanmi. Li te likid. Ban m met yon ti molango ladan ni. Paske mwen renmen molango anpil. Paske m pral goute l pou m wè. Met yon ti molango ladan ni. E ou kapab wè mezanmi. M pral pase yon kiyè ladan pou wè. Pou wè mezanmi. Fè resèt la mezanmi, kite kòmantè nou pou nou ka di m èske vrèman nou satisfè de resèt sa. Ou kapab wè grenadya ladan. Grenadya li pap kite l avèk yon gou, yon gou se. Paske nou gen Nestlé a, se yon bagay ki vrèman dous. Nou pa bezwen mete sik. Si nou aplike resèt la jan li a mezanmi, nou pap regrèt. E jan ke m te di nou an, li ban m 6 ti bwat mezanmi. 6 ti bwat byen plen. Ke yon resèt an kè l t ap koute m 4 riyal. Kòm se demi resèt mwen fè, men di l koute m 2 riyal. Ou menm si w ta fè l pou vann, ke m p ap ba w manti w ap satisfè. Mèsi, se zanmi pa w la avè w, Wigens, ke n ap kontre pou yon lòt videyo. Pataje l si w renmen l. Abòne avèk chanèl YouTube nou an. Mèsi, a la pwochèn videyo. Tchaw!